Èske w janm mande tèt ou kisa ki fè atis sa popilè konsa? Ann gade ansanm. Byenvini tout moun, jodi a nou pral pale de atis sa. Ann antre nan mond li a ansanm avèm. Rosalía. Rosalía de la Tobella, pi byen konnen kòm Rosalía, se yon chantè, konpozitè ak pwodiktè mizik espanyòl. Li fèt 25 septanm 1992 nan Sant Esteve Sesrovires ki tou prè Baselona nan peyi Lespay. Rosalía vin popilè paske li melanje mizik flamenco tradisyonèl ak estil mizik modèn, tankou reggaeton, trap ak pop, sa ki fè li vin popilè atravè tout mond lan. Rosalía gen yon pasyon pou mizik depi lè li te jèn. Li te kòmanse etidye flamenco. Flamenco se yon stil mizik ak dans ki soti nan Andalousia, yon rejyon nan sid peyi Lespay. Lè sa a, li te gen 13 an, ak yon pwofesè renome nan domèn sa a ki rele José Miguel Vizcaya, ke yo rele tou El Chiqui. Li te etidye nan Catalonia College of Music, kote li te fè rechèch sou flamenco. Teyis li te vin baz pou dezyèm albòm li ki rele El Mal Querer, kote li te eksplore emosyon yo nan mizik flamenco. Premye albòm li, Los Angeles, ki te sòti nan lane 2017, se te premye pwojè Rosalía kote li te kolabore ak pwodiktè Raúl Refree. Albòm sa te gen yon apwòch pi tradisyonèl nan flamenco. Dezyèm albòm li, El Mal Querer, 2018, albòm sa te bay Rosalía plis vizibilite entènasyonal. Pwojè sa se yon konbinezon de istwa tradisyonèl flamenco ak mizik modèn. Rosalía se yon fanatik laj mizik. Anplis de flamenco, li gen anpil enfliyans nan djaz, hip hop ak mizik lari, tankou dembow. Rosalía te kolabore ak anpil gwo atis tankou Travis Scott, Billie Eilish ak The Weeknd. Men li toujou ap eksperimante son nan diferan pwojè li yo. Rosalía gen yon koneksyon pwofon ak kiltiraj espanyòl la nan kreyatif li yo. Li souvan di ke li vle fè pati nan yon mouvman moun k ap montre mond lan richès kilti peyi Lespay nan yon fason ki pi modèn. Rosalía reprezante nouvo jenerasyon atis ki pa pè kraze baryè mizik tradisyonèl epi melanje ak ritm modèn. Rosalía se yon fanatik liv, espesyalman literati espanyòl ansyen ak modèn. Li li anpil woman tradisyonèl, tankou La Celestina, yon woman klasik kote li jwenn enspirasyon pou istwa li rakonte nan El Mal Querer. Rosalía souvan itilize istwa ansyen ak powèm panyòl pou kreye metafò pwisan nan tèks mizik li yo. Pandan ke anpil moun konnen ke Rosalía te etidye flamenco, pifò moun pa konnen ke li te fè yon etid dans. Li te fè kèk fòmasyon dans klasik espanyòl ak yon enfliyans nan dans modèn, sa ki ba li mouvman diferan ak yon enèji inik lè l ap pèfòme sou sèn yo. Sa eksplike poukisa pèfòmans li yo toujou gen yon dimansyon vizyèl byen konpoze. Rosalía gen yon relasyon trè sere ak fanmi li, espesyalman ak sè li Pira Bira Tobella, ki travay kòm direktè kreyatif. Tou de ap travay ansanm sou pwojè Rosalía yo, e li di ke gen yon fòs nan fanmi w k ap travay avè w, sa ede w fè plis siksè. Rosalía kenbe lavi pèsonèl li relativman prive. Men kèk detay sou lavi amoure li ak relasyon pèsonèl ki te fè pale nan medya yo. Rosalía te konfime relasyon li ak chantè pòtoriken Rauw Alejandro nan mwa mas 2022, lè yo te poste foto ansanm sou medya sosyal. Yo te fè kolaborasyon nan yon chan ki rele Beso an 2023. Pa bliye follow mwen sou Instagram, mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Mèsi pou sipò w. Si w te renmen videyo a, asire w ou abòne ak chanèl la, like li, epi pataje l ak yon zanmi w paske gen pi bèl kontni k ap vini. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!